Bonjou, bonswa tout moun ki tonbe sou videyo sa. Jodi a Transfòmatis pote pou ou bon jan enfòmasyon sou kijan pou pa tonbe nan men fo ajans k ap vann biyè davyon, swa pou ale Brezil, swa pou ale Meksik, swa pou ale Nikaragwa, Ekwatè, nenpòt lòt peyi l te kapab ye. Chak ane, anpil moun kite Ayiti pou ale nan lòt peyi ki ouvè opòtinite pou Ayisyen, swa pou etid, swa pou travay oubyen pou chache yon pi bon avni. E nan epòk sa yo, malerezman anpil nan nou konn tonbe nan men fo ajans ki pran kòb nou e ki pa ofri sèvis ke yo pwomèt la. Ebyen jodi a mwen pral montre w kèk etap pou pase avan ou bay kòb ou pou nenpòt moun ki pwomèt ou vwayaj. Premye etap la se fè rechèch. Konnen ki kote ou vle ale e fè rechèch ki ajans ki vann biyè davyon pou peyi kote w prale a. Dezyèm etap, lè ou fin fè rechèch sou ki ajans ki ka ofri w sèvis ke w bezwen an, oubyen ki ajans ki ofri vwayaj pou ale Brezil oubyen nenpòt peyi kote w prale a, lòt bagay ou pral fè se gade si ajans sa li gen yon sit entènèt. E sit entènèt sa lè ou gade l fòk ou verifye si li genyen adrès, si li genyen nimewo telefòn oubyen si li genyen papye ki legal ki ap pèmèt ou fè ajans sa konfyans. Si ou ta monte sou yon sit ajans ou wè li pa gen ankenn enfòmasyon oubyen tou se yon sit ki fenk ouvè, si ki gen kèk jou ouvè, kèk semèn oubyen menm yon mwa depi li ouvè, konnen le pli souvan ajans sa yo se fo ajans yo ye. Twazyèm etap, se apèl telefonik. Lè ou monte sou sit la, ou wè yo gen yon nimewo telefòn, ou bezwen rele nimewo sa. Swa apèl dirèk si ou nan menm peyi avèk ajans sa, oubyen tou swa apèl WhatsApp. Paske sa vrèman enpòtan pou verifye si nimewo sa yo ba w la, si li fonksyone ou pa. Yon egzanp, si ou pran nimewo telefòn sa, lè w rele epi yo di w fè rapid pou achte tikè, voye lajan kounya paske plas yo fini, pa okipe moun k ap ba w chalè sa yo. Paske le pli souvan, lè ou rele ajans lan, li vle w ba l kòb la rapid, le pli souvan se fo ajans yo ye. Katriyèm etap la, se fè rechèch sou rezo sosyal. Tout ajans jounen jodi a genyen rezo sosyal. Se swa li ka Facebook, li ka Instagram, li kapab TikTok, li kapab nenpòt lòt rezo sosyal ke moun itilize pou fè divilgasyon nenpòt enfòmasyon. Alò se trè enpòtan pou ou verifye kisa moun sa fè sou paj li, ki enfòmasyon ki genyen, ki opinyon lòt moun fè sou paj sa pou w ka wè. Le pli souvan, lè ajans lan pa yon bon ajans, li konn gen yon Facebook ki gen yon jou, 2 jou depi l te fèt, sèlman pou li kapab vann tikè sa yo. Oubyen tou, li gen yon TikTok ki pa sèvi, li gen yon Instagram ki pa itil anyen. Toujou pran yon ti tan avan ou bay kòb ou pou verifye si moun sa yo gen rezo sosyal, si ki kòmantè ki gen anba paj moun sa yo, paske sa trè enpòtan pou kapab fè ajans sa konfyans. Senkyèm etap, se verifye adrès ajans sa. Sou sit entènèt sa yo oubyen sou rezo sosyal, yo toujou mete adrès yo pou tout moun kapab wè. Lè ajans sa li di w li tèl kote, verifye lokalite a. Swa ou voye yon moun al gade si se vre, oubyen tou ou menm ou deplase pèsonèlman al gade si vrèman ajans sa egziste. Men jounen jodi a ankò, gen ajans ki sèlman an liy. Lè li an liy konsa, toujou mande papye ajans sa pou wè si li legal, si gen yon pwoblèm, si ajans sa vòlè kòb ou oubyen ou pèdi kòb ou ladan l, ki kote ou kapab al reklame pou leta kapab ba w dwa pou ou reklame kòb sa ke ou ka pèdi a. Dènye etap la, se verifye dokiman legal ajans sa ba ou an. Tout ajans dwe gen yon dokiman legal e ou menm ou gen dwa mande ajans sa dokiman sa. Pa egzanp, w ap achte yon tikè, ou mande tout enfòmasyon sou tikè, yo ba w pri, epi w di silvouplè, si w Brezil ou ka mande èske moun nan gen CNPJ, ki se yon anrejistreman e ajans sa fè devan leta. Oubyen tou, si moun nan Ayiti, ou mande patant, montre patant biznis lan. Konsa, nenpòt pwoblèm ki genyen, ou ka ale devan nenpòt avoka e ou ka pa pèdi koz ou. Konsèy Transfòmatis pote pou ou jodi a, se pa kite dezespwa, laperèz, pè, bezwen kite Ayiti fè w bay nenpòt moun, nenpòt ajans lajan w, paske anpil ladan yo se fo ajans yo ye. Konsèy nou, se fè atansyon, swiv etap sa yo pou ka konnen kiyès w ap bay kòb ou a, pou w kapab jwenn pi bon sèvis. Transfòmatis remèsye w, a la pwochèn! Si ou bezwen aprann lang pòtigèz ak kilti brezilyèn an liy, ou bezwen bon jan enfòmasyon sou viza Brezil, ou bezwen achte tikè pou ale Brezil ou sòti Brezil pou vini Ayiti, kontakte Transfòmatis nan 509 43 01 67 75 oubyen nan +55 11 96 986 37 89. Si ou ta renmen jwenn plis enfòmasyon sou Ayiti ak Brezil, n ap mande w tanpri abòne ak Transfòmatis, kite yon kòmantè e pataje videyo a.